Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon sòs kalalou mwen pral fè. Donk, avan m kòmanse fè sòs kalalou an, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. M prèske a 700 abòne. Donk, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, si w fèk rantre nan fanmi an, mwen swete w byenveni. Ok, donk, la m ap prepare vyann mwen, m pap tèlman montre nou tout detay sa, m fèk sot file kouto a, ti bagay sa file kouto byen. M fèk sot file kouto a, donk m ap koupe l la, retire ti vlen ki ladann yo, byen netwaye l, ok. Donk se sa. Ou wè m ap koupe l, koupe tout vlen yo pou m netwaye l, pase sitwon pou vyann nan ka byen, byen netwaye. Ou wè se sa. Ou wè jan nou kapab wè a, m di nou ekskize m pou sa, paske n ap wè pye mari m, mari m te okipe sou fou a. Donk, avèk pitit mwen ki ap plede pase ti prens charman m sa. L ap plede pase nan videyo yo, l ap flannen nan tout kay la. Ou mete l nan jwèt li, li p ap rete, fò l mache. La m mete yon ti sèl, m te mete yon ti vinèg deja, m pa t montre nou, m mete yon ti sèl. Epi m ap byen pase sitwon pou m ka byen, byen lave vyann nan, ok. Tout moun ki te ekri m nan kòmantè ki te di m yo tande vwa m twò piti an, m fè efò, ok, pou m pale pi fò nan videyo a pou nou, en. La m mete vyann nan anba wobinè an pou m ka lave l, ok. M mete l anba wobinè an, m ap lave l avèk dlo. Donk, apre pou m ka al marinen l, pou m montre nou ki engredyan mwen itilize pou m ka fè sòs kalalou a, kisa m ap bezwen pou m fè sòs kalalou a. Donk, ou menm ki konn fè sòs kalalou tou, si se menm jan w fè avè m, w a ekri m an kòmantè pou di m èske se menm jan ou gen fason pa w la. Se sòs kalalou a m pral montre nou, sa se vyann nan. M fin lave, sa se epis, sòs klasiko, lwil, asid, sa se piman dous avèk, sa m ap di konsa, piman dous. Sa se kalalou a, se yon kalalou konjle, se yon piman pike, sa se goyav, sa se pèsi, sa se pwav. Ekskize m wi, ok. M pa konn sa k pase m la, m pral vide epis la, ok. M prepare a, sa se sòs klasiko mwen, ok. Sa se asid mwen, m te mete de kote pou m ka netwaye, pou m ka mete asid nan vyann nan. Sa se lwil m ap vide. Epi ten an avèk pèsi an, avèk piman an, m pike jiwòf, piman pike a, m pike jiwòf ladann nan, m p ap mete l kounye a, m ap mete l aprè. Donk, m te tou mete l la. Ok. Kounye a la, m pral byen brase vyann nan. Mwen la, m ap mete goya, ou menm ki itilize magi, ou ka mete magi nan plas goya, men mwen menm se goya m itilize, m ap mete yon ti pwav. Pwav la, m achte l nan Costco. E, ni poud pèsi a nou wè a, m achte l nan Costco tou, m renmen mete l nan manje. Si nou ta renmen genyen l, n ap jwenn li nan Costco. Donk, se sa. Kounye a m pral byen brase l pou m ka fè tout bagay vyann nan byen marinen, tout antre nan lòt. Sa se klasiko a m montre nou la. M fè l deja, m itilize, se klasiko m itilize nan plas pat tomat. Donk, ou menm ki, m ap ajoute yon ti sèl kounye a. Si w ta renmen itilize sòs klasiko a tou, ou ta vle di, a m p ap itilize pat tomat, ou ka achte l paske li trè bon. Se yon bagay ki fèt avèk tomat. Ok, a wè, nou kapab wè li byen, byen marinen, ok. Kounye a m pral pran kalalou m pou m mete ladann. Ok, m vide kalalou a. Nou kapab wè, oh, men ti prens charman m nan parèt ankò. Yeah. Nou kapab wè, epi m pral mete dlo pou m ka byen toufe kalalou. M renmen toufe kalalou a pou kalalou m pa parèt rèd. Kalalou m byen lage, byen kuit lè m fin toufe l, lè l fin seche dlo la, m ap mete dlo. Nou mete yon ti kantite dlo ladann, ok. Men se sa, kounye a m tou limen fou m epi m pran kouvèti m, mwen kouvri chodyè an pou kalalou m toufe. La, pandan kalalou m ap toufe an, m tou pwofite pran echalòt mwen pou m ka koupe l avèk ti piman dous ke m ap bezwen pou m mete nan sòs la. Avèk menm moman sa tou, m ap ajoute piman dous pike an, ki gen jiwòf pike ladann nan, epi m ap ajoute ten avèk pèsi an. Se sa la, kalalou m fin seche dlo, nou kapab wè. Li byen lage, byen kuit, byen bèl. M pran yon fouchèt. Poukisa m pran fouchèt la? Paske m pa vle kalalou m kraze. M pran san m, m pran tan m pran yon fouchèt. Epi si w pa vle pran twòp tan, ou pike plizyè an menm tan. Wè, ou ka pike plizyè kalalou an menm tan. Mwen menm, se konsa m fè kalalou. M pa konnen si se konsa w fè pa w tou. Si se konsa w fè pa w, oubyen se pa konsa w fè l tou, ekri m an kòmantè pou di m men kòman m fè pa m nan. Oubyen di m si se menm jan w fè l avè m, oke? Paske m pa renmen fè sòs kalalou pou kalalou m glise. Depi kalalou a kraze, se sò l ap glise, m p ap fè tonmtonm. Si se tonmtonm m ap fè, m p ap gen pwoblèm, men sòs kalalou m pa vle l glise. Oke? Donk m pran san m, m pran tan m pou m retire l. Chak moun gen jan pa yo yo fè kalalou. Mwen menm se konsa m fè pa m nan, ou menm ou ka fè l yon lòt jan, gon lòt metòd, men mwen menm se sa mwen itilize pou m ka fè sòs kalalou m, se fason sa. Donk e se sa, sa se tout kalalou m fin retire, kounye a m pral byen mete ti wouze l de tanzantan pou m ka leve tout bèl koulè ki kache anba dèyè chodyè an. Wi, se sa, wè vyann nan, tout koulè yo leve, epi m ap ajoute ti dlo, pou yon ti dlo cho. Se pa grav tou si w pa gen dlo cho. Kounye a m ap ajoute piman dous mwen, epi m pral ajoute echalòt la. M ap tou ajoute kòm ten a pèsi a, sa se piman pike, se jiwòf m pike ladann la. Nou ka pike jiwòf la nan yon grenn lay tou. Men li p ap pike, sa k fè m ajoute l aprè. Donk, se sa. Si w manje piman tou, se pa grav. Sa se sa nou wè m ap retire yo, se zo ki detache de vyann nan, m retire yo, oke? Donk, m ap wouze l. Wouze w wouze l la, se pou tout bèl koulè yo, tout bagay yo ki kache a. Epi tout koulè yo ap leve, epi sòs ou gen bèl koulè. M te tou ajoute tout bagay, m pa bezwen mete anyen ankò. M te tou met tout bagay. Dèfwa li ka manke yon ti sèl, ou ka ajoute yon ti sèl alafen si l manke, konsa. Sa depan de ou menm. Donk ou menm k ap gade ti videyo sa a, ou ta renmen wè m nan yon pwochen videyo, si w vle, poze m kesyon nan seksyon kòmantè yo. Sa w ta renmen konnen de mwen, paske mwen menm se yon liv ouvè. Sa nou ta renmen konn de mwen, nou mèt poze m kesyon nan seksyon kòmantè yo. Epi si nou ta vle wè m nan yon ti videyo, di m sa nan kòmantè yo, epi pou m ka parèt nan yon ti videyo, oke? Donk, se sa. Wè, m la, m ap mete ti dlo de tanzantan. Sa se wouze m t ap wouze vyann mwen de tanzantan. M met ti dlo la, m mete yon bon ti kou dlo paske m panse m ap tou mete sòs kalalou. M ap tou ajoute kalalou a aprè. Nou wè li byen pwès, byen kole, tout bagay dekrase anba dèyè chodyè an. Se sa, tout epis mwen, tout bagay m te marine vyann mwen, tout rete. M pa gen anyen ki brile, anyen. Donk, se sa. Sa m ajoute dlo pou sòs. Kounye a m pral ajoute kalalou a. Nou ka ajoute ti dlo ankò si l manke dlo, men se sò m ap ajoute dlo ankò, dlo sa p ap ase. Donk la, nou wè sòs la byen kole, byen pwès, oke. Kounye a m ap ajoute kalalou a. M ajoute kalalou m, oke. Kounye a m pral mete yon ti dlo. Wè kalalou m pa kraze, kalalou a rete vivan. Kalalou a rete vivan, oke. M ajoute yon ti dlo, epi pa pase kiyè ladann pou l pa kraze. La n ap pran twal chodyè a oubyen gan sa nou genyen an, epi nou kenbe l, nou souke chodyè an. Pou kalalou an pa kraze, wè, n kenbe l, nou souke l. Konsa kalalou a p ap kraze. Mwen menm se a ti kalalou m renmen fè sòs kalalou. M pa renmen fè l avèk gwo kalalou an. Gwo kalalou a m plis itilize l pou m ka fè diri kole a kalalou, oke. Donk sòs lan prèske bon, jan nou kapab wè an, li prèske pare, oke. Donk m ap dekrase sou kote a tou sa. Donk m gen yon diri avèk sòs pwa kongo m gen pou m poste ankò. Sa m te fè avèk kalalou a, m ap poste l. M ap mete l kòm nan lòt jou yo. Donk se sa, sòs la tou pare la, jan nou kapab wè an. Se pa anpil bouyi n kite l fè, wè li pare, sòs la byen pwès, epi n ap wè kalalou a pa kraze nou wè. M montre nou kalalou an pa gen anyen k kraze ladan l e li byen kuit tout sa. Donk ou menm ki t ap gade ti videyo a, ki fèk vin sou chanèl la, si w te renmen ti videyo a, ben, pa bliye abòne, epi kite yon gwo pous ble pou mwen, oke? Men sòs lan, m mete l nan asyèt, nou kapab wè. Sòs kalalou a prè, nou wè jan l bèl e l gou tou. Bon, mwen di mèsi a tout moun ki te gade ti videyo sa. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!